Waw, lanmou se yon bagay ki ka fè w bliye tèt ou, ka fè w pa konnen nan ki mond ou ye. Lanmou ka mete w nan yon kafou kote ou fou ou pa rann kont si w fou. Lanmou ka fè w pèdi tout sans ou. Waw, lanmou se yon bagay ke w pa ka fin konprann. Lanmou konn fè w bliye chemen lavi. Lanmou konn fè w bliye tèt ou. E lanmou konn fè w fou. Lanmou se yon bagay ke w pa ka fin kontwole. Tout sa m fè pou m fin kontwole lanmou, m pa ka fin kontwole lanmou. Lè m vin imajine, lanmou fè m fou. Oh oh, sa yo pa kòman wè avèk mwen ti manman penbèch la bon m pral pou yo. Sa k gen la, sa k gen la, m pa t pale nou, m pa t pale w pou vye fi sa, èske m pa t pale w pou vye fi sa? Vye manman penbèch chòchè sa pas patou sa, m pa t pale w pou li. Poukisa w ap trete l penbèch manman? Men li wi, men li w ap vin pale a, w pa konn se pou vye manman penbèch fi sa. A kiyès w ap pale konsa? Avè w m ap pale, avè w m ap pale. Gade madanm. Anmède bouda manman. Li kache senti m wi. Yala! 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 Sa pou fè m w ap rele m nan? Leta manman w. Leta manman w! Padon cheri. Men ni wi, men ni. Vye fi a m pa menm vle l pou li men men ni, men li manke kase senti m. Men ni wi, li prefere pran fi a, l ale. E lè mwen pa t gen anyen pou m te fè. Kèt mesye. Pou jan Blackom te kòmanse cool ansanm avè m, pale avè m, li menm arive vin alèz avè m nan yon pwen ke pèsòn pa ka konprann. Epi pou n rete l chanje konsa, èske se paske nou fè yon pakèt tan n pa janm pale a ki fè li arive jwenn yon moun li damou li? E pa menm damou l damou moun nan ankò non. Li arive ap fou pou moun sa. Kèt. Alafen m pa wè sa pou m fè. E sa k pi di a m pa wè egzistans mwen san Blackom nan vi pa m. An vrè, chak lè m gade w, sa ban m di mal pou kè m bat. Paske on dirait ke m santi souf mwen vle koupe. E franchman, lè w di humm an, sa fè kè m kontan tou. Genlè chak aksyon ou fè, donk li pèmèt mwen anvi viv toujou. An vrè, kiyès ki fè w menm? Kiyès ki fè w? Kiyès ki fè m? Franchman genlè ou k fè tèt ou. Ou pa janm kwè? Paske bote w pa t ap eksepsyonèl konsa. Lè w di l pa l kounya. Sa sa vle di menm? Je sais pas, men sof ke mwen gen yon lòt anvi. Oh! Manman, de kilè m wè w? Kòman w ye la? Konbyen fanm kote w ye, ou pa gen kèk bout pen anba tete w lè w ban m moso? Si m te gen bout pen anba tete m m t ap mete l, ou pa t ap wè l nan men m? Konnya la ou pa gen anyen pou ban mwen? Èske w wè yon bagay nan men m? Kisa w vle konnen? Langyèt! Men ni wi! Ou vin ko. Talè, e pa ou ki te madanm Blakòm nan? M te madanm Blakòm. E pa ou ki te mennaj Blakòm nan? Epi, kisa w ap di ankò? Men ni! Depi sou lanmò nan kalkil! W ap reflechi, ou pa wè Blakòm fin vomi sou ou l kite w? Sa k di sa w di? Ou pa wè w sanble yon moun ki anvòte. W ap depafini. Sa w di a e nan tèt ou l ye wi. W ap chèch, pa gen moun ki ka wè w nan zòn nan. Èske sa regade w? Kijan sa pa regade m nan? Kòman l fè Ou te nan zòn nan ou byen plen, byen anfòm. Kounye a ou pa Blakòm fin vomi sou ou, l pa bezwen w. Blakòm fin vomi sou mwen. Kounye a. Ok, li vomi sou mwen sa pa deranje m, kòman l fè deranje w? Li pa ka pa deranje m kounye a. Yo, nèg pa konn kite fanm konsa. Kounye a nan lòt, li pran a lòt. Ou pa wè w ap depafini. M pa wè sa yon pwoblèm. Poko, talè jan m wè w la ou anvòte ou jan w ye a. Kisa m fè? Bon baby pou jan nou ye la epi pou banm soti pou la pran foto. Bon. Ban nou pwoblèm, se pa sa ki enterese m. Men ki sa ki enterese w? Sa ki enterese m sèlman se mwen avè w. Se lanmou nou. Paske m pa di w m pa sonje de sa. Bon, ou pa renmen m, e ta petite sœur aussi. Bon, ti sè m, li jis enfliyanse de manman l. Men m pa kwè l gen yon, kijan m te ka di sa, m pa kwè l gen yon lespri de sa l ap di a. Paske imedyatman ke li gen yon lespri de sa l ap di a, m pa kwè l t ap di sa tou. Palan de sa, manman m k ap di sa la, li konnen sa k rele lanmou. Li pa konnen vre, paske si li te konnen li pa t ap reyaji konsa envè mwen menm. Gras a kisa ki fè l fè l dakò menm? Se vrè, gras a lanmou. Men poukisa k fè li oblije chak kote m ye li toujou ap ban, li toujou ap mete baryè, li toujou ap ban bri, li toujou ap bay pwoblèm, fè sèn nan lari? Poukisa? Franchman, pou sa m pa ka di w pou sa egzakteman. Li te gen dwa ap veki yon bagay, on ne sait jamais. Paske sa ka rive ke li te fè yon move eksperyans, epi sa te tounen mal pou li, epi li pa vle pitit li pran ladan l. Move eksperyans ou pa, se pa tout moun, m te ka di byen, se pa tout moun ki ne pou veki yon move eksperyans. Non, ou sanble yon moun ki avòte. Sa gade w. Wi, ou sanble yon moun ki jete pitit. M twouve w trè pèmèt. Ou wè m chita la kounya e sa ou vin chita kote m nan pou di la? Non, mwen m se pa son moun serye w te. M panse mande w vin mande m la wi. Ki esplikasyon sa w gen pou Menm si m ap mande m t ap mande w. W ap mande tou santi pitit sou moun. E pa sa w vin fè la pou w gentan ap mande m moso pen pou w pa t mande m. Mwen menm ki te mande w. Men nou menm ayisyen sa yo kòman n fè ye konsa? Si m ta bezwen moun m ta mande, m ta mande yon moun ki jete pitit. Si m te ba ou l ou pa t ap janm di sa w di a. Bon w fin mande m. M pa t ap bezwen, li t ap santi pitit. Li t ap santi pitit. Ou pa konn bout gason ayisyen depi yo fin fè w jete pitit yo pa bezwen w. Ou pa black w fin fè w jete. E si black w fè w wont kounya sa w ap di l? Fè m wont? Bon nèg la gentan fin fè w jete pitit li t ap bezwen w. Èske w gen santiman pou tou pou wont? Ou pa wè w blanch. Ay pran dlo cho tande. Apre sa, sa pou m fè a dlo a apre sa? W a bwè l. M panse e pou m t ap kite l e ou k t ap mache mande nan tout zòn yo. Kounya m chita m byen poze m lan, ti malandren an sot kote l soti l vin gate san moun la plis. Epi tout sa e blakòm wi k fè l. Depi tann dat la m ap pale ansanm avè l, si l te cool ansanm avè m jan pou n ye a, tout sa yo pa t ap janm repete. E li menm ki fè tout bagay sa yo. Pou yon pakèt jouman pou li, epi l pa menm wè nan mwen non, li wè nan lòt fanm li an. Epi fò manmi konnen tou se yon sèl pitit gason ke l genyen ok fò l konn sa k rele lanmou fò l viv li pa ka ap met baryè pou l ap enpeche w fè yon seri de bagay non ankò plis avèk yon moun ke w renmen pou l toujou ap met baryè nan mitan nou brèf ok. Talè, èske w panse e baryè l ye? Ah yo de baryè l mete. Sa k konnen si e pa yon sòt de la jalouzi tou? Sa ka rive piske se yon sèl pitit gason ke l genyen. Bon cheri m konnen w pa gen anpil tan ou pral fè ansanm avèk mwen so m konnen w gen pou w ale. Men m santi m mache a pye twòp. Vrèman? Mhm. M bezwen ti machin. Bon ou pa di anyen pou le moman la. Men o moman opòten m ap m panse m ka jere sa. E kan? Bon m poko ka di. Surprise! Ok. Ou renmen surprise? Mhm. Ok. Dakò. J'attends. An nou ka jou. Sonje lè m te ti krat krat. Se la granpapa m te konn vini. Dèfen gran Patrik. Se la w te konn vini. Jodi a la m vin kote w byen kajou. M konnen w mèt fè ou mèt tonbe ou p ap mouri. E menm jan sa tou, Melissa pa sipoze bliye m. Vin la m vin jete dlo. Vin rele non sa m konnen sa m pa konnen. Paske se sa granpapa m te konn fè li menm se sa l te moutre m. Lè m gon pwoblèm se la m vini. M vin jete dlo pou ban m kontwòl Melissa. Bon sè m, sa w vin fè chita la? Ou konnen pitit, m vin chita m ap pase enpe kalkil. Ou bagay blakòm sa toujou? Anben, si se pa t pou li, pou kisa ankò? Anvrè, Che ou konnen lè travay mwen ap rive la e lè m gade byen m santi pa ka rete. M panse. Gade yon souri, ok! Se souri sa k make mwen. Chak lè m deplase, se kòmsi m toujou anvi wè souri sa la ankò. Vrèman m pa ka di. Apa, nou poko vin chita la pou nou di bagay sa konsa toujou non. Se pa la pou m vin chita pou m pran ti van, pou m pase enpe kalkil. Sa pou m fè? Bò lari a, omwen ou ta ret lakay ou. E pa bò lari a pou m rete, kote w te vle m rete? Oh, oh, men nan lari a w rete la? M pa di e nan lari a m rete, men e la m wè m ka vin pran yon ti tan pou m pase enpe kalkil, m vin pase l. Ou pa fè m plezi, ann ale, ann ale. Wi granpapa m, kote w ye? Pase wè m, pase wè m, pase wè m. Mini, mesye, mini. E pa kote yo jete dlo. Vakabon. W ap bay lwa yo. Kòman w fè vin, ou vin bay lwa dlo ou pa pot pen? Kot pen w pot pou lwa yo? Tankou ou menm. Kot pen w pot pou lwa yo? Manman w e sou moun li rele oubyen papa w rele sou moun? Monchè pa di m bay konsa tande. Si w wè jouk ou lanmou ta fè w fou tou, ou pa ka kontan. Ata gad krik lanmou fè l fou nan. Li fou. E, tankou ou menm, se yon vè solitè ou ye? E ou menm, tankou menm, e fou fou, e fou yo fè w fou. Sa vle di m pa jwenn dlo pou m bwè, ou jwenn dlo pou bay lwa. Bwadèvè kote m ye a, ou sipoze vin nan mouda m la, pa vre? A men e pa fou fou, e pa mwen k pou veye w. Sa se nan bitasyon granpapa m ye la wi. Bitasyon? Kot granpapa w? Li pa ta mouri? Ou jwenn dlo pou bay lwa, mwen m bezwen dlo pou m bwè. Ata gad nèg la non mesye. Bon epa ou k damou epi tou anvi fou. Kòman map fou a? Kòman ou vle map di? Mave madanm men wap fou, wap fou pi rèd. Men tankou ou menm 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 mèt la, ou wè map jete yon dlo la epi ou pa tou pranl, I don't just but mesye. M bezwen dlo pou m bwè, ou bezwen dlo pou bay lwa. Se mwen la ou tap pou mouri. Kò men mesye, m poko wè nèg konsa non. Ou konnen pòch nou twò laj la, wap ouvè pòch nou sou mwen la, mèt la wap fèm wè sèvo. M pa ka gade pòch nou. Ou wè? Wè, si m pa t konn fin manje lakay ou, m te gen yon kote m te konn al manje, m t ap fin yon kout fè, m te tou fin ou la. Grimas. Ou wè w ka gen Melissa, w ap pran pòz vin jete dlo, epi w pa genyen. Ou pa konn mezi pye w. Sa vle di, e ou k ap fè konplo, ou fè l pran lòt nèg sou mwen an. Epi chak jou w ap vin manje la. Ou wè l sanble avè w. Epi tou, m pa gen, m pa gen kòman bagay la rele menm nan. M pa gen kantin la non. Ou pa gen kantin. Ou pa gen kantin la e. Pa di sa ankò non, pa di sa ankò. Se rele misye ye. La, sa k ap fèt la menm? Ou te pase nan biwo? Ay, Senyè. Bonswa, Blacom. Talè n a pale. Ebyen, ok la. Bonswa. Anfòm? M anfòm wi. Bon, anfèt, m sot veki yon bagay la ki tèlman fè m mal, se yon bagay grav. Ou gen de chwa. Swa ou pran m oubyen ou pran ou ret a fanm ou. M pa konn kisa w ap pran nan.